Ey zanmi, èske w pa ta renmen konnen lè telefòn ou sone pou l site non moun ki rele w la? Lè sa a, m panse w ap tou konnen kiyès moun ki rele w. Èske w pa ta renmen konnen? Ok, ann al gade ansanm avè m. M pral montre w kòman pou fè sa. Lè telefòn ou sone, l ap site non moun ki rele w la. Si toutfwa ou anrejistre non moun nan sou li. Ann al gade avè m. Ok, pou n kòmanse, nou prale dirèkteman nan telefòn. M konnen nou tout gen opsyon sa nan telefòn nou. Nou prale dirèkteman nan telefòn. Apre sa, lè n fin ouvè telefòn, n ap gade anlè adwat, n ap wè 3 ti pwen. N ap klike sou 3 ti pwen. Epi, nan 4 opsyon sa yo, n ap gade, n ap wè paramèt. N ap klike sou paramèt. Lè nou fin klike sou paramèt, nou pral wè yon kote ki make répondre et mettre fin aux appels la. Ok? N ap klike sou mettre fin aux appels. Ok? Nou klike sou mettre fin aux appels. Apre sa, n ap wè yon kote ki make lire le nom appelant à haute voix. W ap klike sou li. Epi lè w fin klike sou li, w ap aktive ti ba sa nou wè ki parèt an blanch lan, epi w ap aktive l, l ap parèt konsa. L ap parèt an vè. Epi lè w fin aktive l, epi w ap mete, w ap klike sou toujou. W ap mete boul la sou toujou. Epi se fini. Si w te renmen videyo a, ba l yon like, epi abòne avèk chanèl la pou plis videyo. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye, à la prochaine. M konnen n ap renmen ti videyo sa. Se trè enpòtan.